chè Lolo, m wè kòb soti sou kont mwen, sèlman ou menm ki gen aksè avèk kont mwen, m bezwen konnen si se ou menm ki retire l. E sa m pral esplike w la wi, sa m pral pale avè w. Non, talè, talè, sa w pral esplike m nan gen rapò avèk kòb ki soti sou kont mwen an? Wi, egzakteman. A wi, ok. Ou mèt pale. Si tankou ou ta rankontre avèk yon moun ki nan nesesite, ki nan bezwen, ou pa t ap ede l? M t ap ede l. Ebyen wi, yon dam mwen rankontre, fi a nan nesesite, l gen bezwen, yon seri de bagay l ap esplike m li bezwen. Epi m di konsa, ban m pran yon ti kòb sou kont ou an pou m fè l kado. Men moun sa w ede a, lè w fin ede l, ou wè kè l kontan, Woy, fi a kontan, fi a gon yon lajwa sou kè l, fi a vole, l ponpe. Li di, mèsi pitit, mèsi, Bondye ap beni. On moun ki bò isi a menm ki ret pre nou la? Si yon moun rekonèt? Wi, si ki ret pre nou ou rekonèt. Wi. M rekonèt moun nan tou? Wi, yon moun ou rekonèt. Li satisfè lè w fin ede l la? Fi a kontan. Pwoblèm li di pwoblèm mwen rezoud. Li te nan nesesite anpil, Chalolo. Anpil, anpil. On gwo byen, on gwo byen w fè pou fi a. Pa gen pwoblèm, bon. Labib di fòk nou ede moun. Fòk ou ede pwochen w. Fòk nou ede pwochen nou. Sitou lè moun nan nan nesesite. Sitou lè moun nan nesesite. Wi, sa w di a, yon bagay ki klè, m aksepte avè w. Men yon moun ki ret tou pre nou nan katye a la. Wi, yon moun ou rekonèt, wi. Yon moun m rekonèt? Wi. Kiyès moun sa, Chalolo? Moun nan? Wi. Kòman? Kiyès moun Chalolo? Mwen menm, moun nan. An sa vle di ou depanse tout kòb sa yo sou katon kredi a, Chalolo? Hein? Ou retire tout kòb sa yo? Men ou di ou t ap ede dam nan. Ou te nan nesesite, Chalolo? Wi. Mèsi. Oh, apa, e pa ou di ou t ap ede dam nan? Men pa nan nesesite, ou te nan nesesite pou retire tout kòb sa yo?